4 elèv lekòl e ke yo te kidnape yo. Ok? 4 timoun sa yo, yo te kidnape yo. Aprè, e anpil tole k t ap fèt nan laprès, tout chèf nan Viv Ansanm nèt te deside pou chache nan ki baz e ke yo te kidnape timoun sa yo. Sa se yon ansyen kameramann, yon jounalis, e ke nou jwenn li tou. Kounye an, nou vin deside, Viv Ansanm deside pou voye moun yo ale san senkòp. Nou fè videyo sa pou moun pa vin di e ke fanmi moun yo te bay kòb. Ok, n ap gade timoun yo jan yo ye an. Ok, yo te kidnape yo, nou pral voye l ale. E n ap sèlman di popilasyon an, jodi a nan batay Viv Ansanm ap fè a, peyi a pa gen plas pou kidnaping. E n ap goumen pou anpeche e ke gen lòt kidnaping ki fèt. E baz ki fè kidnaping nan, Viv Ansanm anonse ke nou gentan pran sanksyon kont baz ki fè kidnaping nan. E ke nou pwomèt peyi a, chak jou k pase Viv Ansanm ap fè plis efò e ke pou gen stabilite e ke pou nou gen yon Ayiti san kidnaping. Ankò yon fwa, jan nou ka wè l la, nou pral fè kontak avèk fanmi yo pou yo voye chèche timoun yo e ke pou yo kapab antre al jwenn manman yo, papa yo, al jwenn ti sè yo, ti frè yo san pwoblèm. Ankò yon fwa, Viv Ansanm detèmine e ke fòk sistèm ki la kraze, fòk nou goumen pou nou chanje peyi an. Mèsi anpil pèp ayisyen. Viv Ansanm renmen nou. Kontinye sipòte nou. Epi nou konn sa l ye deja. Fòk sistèm ki la kapòte. Fòs rezistans, Viv Ansanm an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Mèsi anpil pèp ayisyen. 4 elèv.